Bonjou, bonswa mes amours, depi nou tande vwa sa nou gentan wè kiyès ki antre lakay nou. Jodi a la ke m pote videyo pou nou, demwazèl ki te tiye tèt li a. M pote videyo sa pou nou kote ke yon voice ki sòti ki bay rezon ki fè demwazèl sa arive mouri ebyen se te mennaj li te gen Ayiti epi yo tap sanble kòb ansanm pou yo te pati a yo 2 men malerezman kòb la pat arive. Pou yo te pati a yo 2, mennaj la te chwazi voye l pati epi lè l rive isit pou l te ka rantre li. Enben, m pa konnen sa k te vin pase, depan de sa yo di an, demwazèl la te vin arive bloke patnè a, ok, ke li te ansanm avèk li, yo pa t kab pale ankò. Ebyen nou pral tande tout sa ki te pase, m envite nou rete tande ansanm avèk mwen, epi konsèy ke m kapab pote sou sa, si ke nou pa bezwen yon moun piga nou itilize l timoun, jèn medam yo, si nou pa bezwen moun pa itilize l, pa pran anyen nan men l paske si se konsa vrèman vre jan yo esplike la si se konsa sa pase, konsèy ke m kapab pote si nou pa bezwen yon moun pa itilize l. Pa itilize l paske se pa yon bon chemen. Ok dakò e m envite nou koute ansanm avèk mwen. Pitit, tout sa w tande k ap pale, tout moun ou tande k ap bay pawòl pa yo, tout se pawòl. Lanmò Midlèn, se pa yon bagay ki senp li ye. Ou tande, se pa yon bagay ki senp lanmò Midlèn ye. Midlèn te renmen avèk yon patnè ki rele James. Li renmen avèk James depi lè Midlèn gen 15 an. Yo te lekòl ansanm. Kounye a menm, toulède t ap sanble kòb pou yo pati. Yo t ap sanble kòb pou yo pati. Kounye a, sa k rive, toulède gentan fè paspò. Sa k rive, kantite kòb yo vin genyen an pa sifi pou toulède ta ale. Ou konprann? Kantite kòb la pa sifi pou toulède ta ale. Kounye a, yo di, ebyen, se youn ki pou ale. James di, ebyen, l prale avan. Midlèn di, a cheri, ou konnen kòman peyi isi ye, bagay. Prefere ou voye m ale avan, epi lè m rive, m ap travay, m ap antre w. Ebyen, James li menm ki wè se mennaj li e yo gen yon kantite tan ansanm, li pa pran sa pou anyen, li pran kòb pa l la, li mete ansanm avèk kòb pa Midlèn nan, li voye l ale Brezil. Kounye a, lè Midlèn rive, ki sa k pase? Lè l fenk rive, l kòmanse pale avèk James, bagay, li di, se paske m poko jwenn travay, se sa k fè m poko voye kòb pou ou, se sa k fè m poko antre w, bagay. O! O! Kou Midlèn kòmanse nan yon 2 mwa yo pitit, bagay kòmanse chanje. 3 mwa, 4 mwa, se lè l vle li pale avèk James. Ou tande? Se lè l vle l pale avèk James. Kounye a menm, lè James pede wè se konsa manzè pa janm vle pale avè l, kounye a li rele paran pou yo fè yon chita pale. Paran James ale kay paran Midlèn pou y al pale, di sa k pase paske li wè Midlèn kòmanse pa vle pale avè l. Lè yo rele Midlèn pale, Midlèn di non, se pa anyen bagay. Se travay li poko jwenn. Ok, sa rete. Kounye a toutan se konsa, toutan se konsa. Midlèn pa janm vle pale avèk James. Midlèn rive yon moman, li menm arive bloke James, li pa pale avèk James menm. Ou tande? Li menm arive bloke l, li pa pale avè l menm. Pandansetan, Midlèn ap travay. Midlèn ap travay. Men si w ap travay, se moun nan ki te mete ansanm avè w ki fè w te ale. Poukisa lè w vin ap travay, ou se pa moun sa w vin wè? Kounye a m menm arive tande Midlèn pran lòt nèg bagay li di l pa bezwen James ankò, pil bagay. Men avè w tande y ap di w se move lavi ki fè Midlèn tiye tèt li, se bagay l ap panse, se pa janm vre. Ban m di w, ki moun ki ta pral tiye tèt li konsa konsa san ke se pa yon fòk ki ta dèyè l, se pa yon pousuiv ki ta dèyè li? Alò, si se te mwen menm, m pa t ap fè l. Ou wè sa m vle di w lan? M pa t ap fè l si se te mwen menm. Men ou konnen, ou pa konn ki fristrasyon ti nèg lan k ap degaje nan ti nèg lan. E li, lè l wè l te renmen avèk tifi a, yo fè tout tan sa ansanm, yo gen pwojè pou yo pati ansanm. Epi, tifi a vin leve li ale konsa, san ke li pa vle antre ti nèg lan, li pa vle pale avè li. Kounye a, ti nèg lan, li mete pye l deyò, li fè afè pa l. Ou konprann, li fè afè pa l. Men, si tifi a pa t gen tèt di, sa pa t ap rive, paske yo te ale fè paran, fè tout paran yo al pale ansanm avèk paran tifi a. Youn pa chèche aranje sa. Ou konprann? Youn pa chèche aranje sa, yo pa fè tifi a vin retounen sou misye atò. Ou konprann sa m vle di w lan? E se yo menm ki koz sa rive. Se yo menm ki koz sa rive. Men si l te, lè paran tifi a, ti nèg la t al pale avèk paran li, si yo te rele tifi a pale, yo te di tifi a non ou pa dwe fè sa, paske menm si ou pa ka kont volonte moun, ou konprann, moun pa fè chwa pou moun, ou pa ka kont volonte moun, men Midlèn se yon timoun li te ye. Imajine w, timoun 21 an, li pa ta ka dezobeyi paran l nan tout sans. Ou wè sa m vle di w lan, si yo te rele l pale, yo te plede pale avè li, sa te gen dwa pa rive jiske la. Men, nou menm jèn fi, fòk nou pran sa kòm leson, fòk nou pran sa kòm egzanp. Imajine w, ou te renmen avèk yon moun, ou fè tout tan sa renmen avè li, moun nan vin di, ebyen n ap pati ansanm. Ou pran kòb ou, kòb moun nan, ni kòb pa w, ou leve w ale. Moun nan menm pale, ou pa janm pale avè li, mwen menm m pa t ap fè sa. Ou wè James se fanmi m, alò se pa tout paran yo ki konnen si se James ki fè l non. Kòm mwen, m alèz avè w anpil, mwen esplike w sa. Ou wè sa m vle di w lan? E m konnen kote w pa mete m nan lari tou. Epi tou menm si w ta mete m nan lari, m pa t ap gen pwoblèm ansanm avèk sa, paske se yon verite m ap bay. Ou konprann? Se yon verite m ap bay. E lanmò Midlèn pa sòti afè se grangou, se mizè ki nan kò l. Se pa janm vre. Paske Midlèn t ap travay, Midlèn t ap travay, e depi w moun ap travay, ou pa gen pitit, ou pa gen fanmi k ap enmède w. Ki pwoblèm ou genyen ou pa ta ka aranje tèt ou? Depi lè Midlèn fenk pati, Midlèn te toujou ap travay, bon, l toujou ap voye lajan bay fanmi l yo. Ou konprann? Li voye lajan bay fanmi l, voye lajan bay tout moun li. Epi ti nèg la ki te mete kòb ansanm avè l ki pou fè l ale a, li pa janm sonje egzistans li menm. Li pa janm sonje egzistans li menm. Se pa konsa. Ou konprann? Sa byen fè m mal etanke yon timoun 21 an. Sa fè m mal anpil anpil. Men tout moun pa menm. Tout moun pa menm, tout moun pa reyaji menm jan. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout moun pa reyaji menm jan. Men sa fè m mal anpil, sa fè m mal anpil. Si l pa t bloke ti nèg la, tankou w wè, li te manke gen may. Kòm se yon timoun li ye, kòm se yon timoun li ye, li te manke gen may. Li te gen dwa ansanm avèk nèg la. Li pa janm antre nèg la. Men li rete l ap kajole nèg la, l ap chouchoute li. L ap di konsa, cheri, se paske m poko jwenn travay, men kòman sa ye, m ap regle bagay pou ou, wè sa m di w lan. Epi ou te gen dwa viv avèk moun nan sou pawòl. Men w annik ale, ou bloke moun nan, se afè pa w w ap regle, se afè fanmi w w ap regle pandansetan moun nan ki te met kòb ansanm avè w pou w ale. A non, se pa konsa. Pitit, bagay la te dèyè l lontan, bagay la te dèyè l lontan. M tande l te menm arive bwè klowòks. Li bwè klowòks e sa pa mache. Lè l wè sa pa mache, li te gentan ap voye mesaj bay tout fanmi, tout zanmi depi tout semèn nan. Li t ap di yo konsa, mwen te kontan avè nou, mwen te kontan sesi, m te kontan sela. Mwen, m te tande pawòl la t ap pale depi kèk jou bò isi a la, men m potko vrè konnen ki sa k ta pral pase li. Ebyen, se lè l mouri a la, pitit, se lè sa a bagay la pran lari. Tout bagay pete, bagay pran lari, pitit. M poko konnen kòman paran l pral reyaji avèk kòman paran l p ap reyaji. Kòm m pa kwè yo te ka al aji mal paske yo konfiz nan sa k pase a tou. Ou konprann sa m vle di w lan? E yo pou bokou, yo pou bokou nan sa k pase a. Paske si nou te renmen pitit nou an, nou pa t ap kite yon bagay konsa rive. Ou konprann? Si yo te vrèman renmen pitit yo a, yo pa t ap kite yon bagay konsa rive. Antouka, nou menm jèn fi, fòk nou pran sa kòm egzanp, fòk nou pran sa kòm leson. Lè nou pa renmen yon moun, pa manje lajan li. Ou konprann? Epi fòk nou pa twò engra tou. Si se te pou sèl kòb pa w la, ou pa t ap ka ale. Men poukisa nou toulede mete ansanm pou w ale epi lè w rive se sa w fè? Sa byen fè m mal, timoun 21 an. Ou konprann? Sa byen fè m mal, timoun 21 an. E m panse sa se yon egzanp li ye pou tout lòt jèn k ap vini yo. M pa kwè y ap rive fè yon bagay konsa ankò. Tankou James li menm, nan moman sa yo la, menm wè m pa wè l. Menm wè m pa wè James. Men gen anpil moun k al pale avè li. M pa konnen kòman l reyaji, menm wè m pa wè li. Kòm nan jou sa yo la m okipe, men demen si Dye ve m ap wè, m ap wè si m ka fè yon travèse lòt bò a pitit, m ap wè si m wè James. Paske Bagay sa yo, lè w wè y ap pase, sa fè m mal anpil. Konn tande fè m mal, sa fè m mal anpil. Paske tifi a te isi a la, li pa t konn gen pwoblèm ansanm avèk moun. Se yon timoun ki te byen saj, li pa t konn gen pwoblèm avèk moun. Tout moun ap di yo pa t janm panse si l te ka rive fè yon bagay konsa, si e li menm ki ta pral trayi James, paske moun sa yo te vrèman renmen. Ou konprann sa m di w lan? Yo te vrèman renmen. Ebyen pitit m prale, m prale, m te kouri vin voye mesaj la ba ou. M prale, lè w tande mesaj la, w a kite repons pou mwen tande. W a kite repons pou mwen, m ale. Ok.